tcheke blòdè m nan la menm. M pa konn kijan misye pral resevwa m sèlman paske Ozik sèm li mete m deyò. Dolens! Dolens! Wi. Sa ki nan blòdè? Kisa? Djoko. Oh. Oh, sa gen la menm? Koze wi. Sa fè? Konnen n ap swiv. E wa malèt menm? Ou konnen. Antre pou n pale non menm. Tèt chaje menm. Chè, si pou m antre fò w di m papa, paske. Antre non, antre pou n pale, ou pa ka kanpe pou n pale. Fò w chita menm. Ou pa jwe la menm. Non, m pa nan vwayaj non, ou konnen. Ti dòmi m t ap fè la. Chè men, ti pare pase pa t men fè men. Kounye a voye m wè w, otrejou m wè w. N ap pale de sèn nan. Chè, sa w gen la? Ou al jwenn vre chache w? Non men, istwa m tèlman tris nan moman la bòs. Sa k pase? Chè, si m al pran tan m al pale avè w, m ka wont de sa m pral di w. Ou wè sa m di w la? Ou pa gen pou wont nan sa w pral wont pou. Si se pati w ap pati w ap kite Brezil men ou pral swa Chili oubyen ou pral nan lòt, kòm m te gen wout Meksik la men se wout la w ap pran. Di w ap pran wout la, m wè w valiz, malèt, pakèt bagay. Al pran pa m nan tou. Ou konnen m pa gen mwayen m fè wout la. Ebyen, men kisa k gen la? Ou wè sa m di w la? Nan moman an frè m, Rosie mete m deyò bòs. Rosie mete w deyò? Yeah, Rosie mete m deyò. Rosie te vini? Wi, Rosie te vin nan kay la, donk m te ap pale avè l. Epi aprè nou fin pale, m tande manzè ap pale nan telefòn, m pa konn si se nèg li a l al rele, wè sa m di w la. Epi lè sa la w aprann m tande manzè ap di m wi, l ansent bagay sa yo, epi lè m Ansent? M oblije m ouvri pòt la sou li. Sa m di w la, lè m ouvri pòt la epi se menm moman an manzè tou deside epi pran malèt mwen voye deyò bòs. M kapab di w frè m, m pa son nwit. Nan la wè dòmi menm? M mal pase bòs. Ay m te ka pran machin, m te ka vin kote w la la. Men m pa gen kòb. Kòman w rive la kounya la a pye? A pye frè. Di m nan men tèt chaje menm, tèt chaje menm. Yè, depi yè nan 5 è m nan lari bòs. Wè kounya m resi ateri bò kote w la menm. Degaje w la pou w kote m lage m la bòs. Monchè m p ap ba w manti baz mwen. Ou konprann m p ap ba w manti. E patnè m ou ye. Wè sa m fè pou ou a la menm sèl men m ka fè. Fè ti chita tande w sa sèlman. Wè sa m pa ka fè anyen pou ou. Non m pa ka fè anyen pou ou. Non m konnen si e paske m kon ou konnen men w genyen tou menm ki fè w vin la m resevwa w. Gen moun ki pa t ap resevwa w menm. Ou konprann? Gen moun ki pa t ap ba w chita. Ou pa vin la w kanpe menm bagay sa m di w pa kanpe vin chita menm. Ou konprann? Gen moun ki pa t ap resevwa w menm. Ou konprann sa m di w la menm? Non se pa blag. Non monchè non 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 talè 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 talè. Bagay yo bagay yo gon mezi de prekosyon ladann baz. Ou konprann non menn. Sa vle di nan moman patnè menn si Rosie mete w deyò menn antanke gason menn m pa ka resevwa w non menn. E kot kan la? Pral papa. Ki moun? Ay! Sa k ap fèt menm bebe? Men vant la ap monte wi konbyen mwa ou panse konsa? 4 mwa wi. 4 mwa? Oh! Enben lè pral fè sonografi pou konn kisa w ap fè wi. Kisa w ap fè? Oh mwen ti gason ti gason fanmiy mwen fè. Se premye pitit fanmiy mwen ti gason. Cheri sa w di konsa? Depi se tifi pa pitit mwen. Tifi. Non li pa pitit mwen. Men mwen menm fanmiy m se tifi yo fè. Non ti gason premye pitit fanmiy mwen. Mwen pa premye tifi. Sa ka fèt menm. Mwen e mwen menm ki premye pitit manman m epi bon frè m nan. Kòman wap fè w la jere sa? Tout bagay ok? Tout bagay ok. Ah bon. E nan lari. E nan lari? Wi lap banm pwoblèm mete l deyò. Mete l deyò. Ou pap mete m deyò tou yon jou? Oh, si w met fò la deyò, ou ka mete m deyò. Bon lap banm pwoblèm mete l deyò. E se mwen menm tou m vin ba w pwoblèm, sa w ap fè? Ay, kounye a kay pou ou cheri. Kay pou mwen? Pita m pral dòmi lakay ou. San pwoblèm. San pwoblèm? M pral kot zanmi m nan wi babe, ann ale non. Ki zanmi? Kot Kimilove la. Kot Kimilove la? Ban m di w yon lòt koze. Èske Kimilove se. Ok. Met malèt nan dan men, met malèt nan dan. Non, non, non. M pa ka resevwa w. M pa ka resevwa w baz. Ou konprann non men m pa ka resevwa w. Gade, si Rosie mete w deyò antanke sè w, kounye a e pa mwen menm ki zanmi pou resevwa w men. Ah monchè. Bon, kounye a, men sa m ap fè, men sa m ap fè k te ka pi senp pou ou men. M te ka ba w kòb machin patnè men, w al nan lòt vil. Bon, kiyès m pral jwenn? Bon, la patnè m pa gen kote men, bon, èske m ka pral mete w dòmi la sou sofa la patnè men. Met malèt la anndan pou mwen poze l sou sofa. Tèt frèt. Baz m pap ka resevwa w. Konprann non men. Si m ap resevwa w patnè men di m ki kote w ye m a tcheke w ankò. Pase ou konnen, ou konn kijan bagay yo ye menm. Ou konprann? Ou konnen kay isi patnè m, ou te gentan di moun nan patnè m se 3 moun ki ladan e 3 moun li konnen. Sa vle di la m pa renmen chita. Ou pa bezwen chita gason m. Ou konprann? M pral pale a mèt kay la patnè m menm. Kot telefòn ou menm? Telefòn ou la? Ah, monchè, sa pa enterese w ankò menm. Non, pou m fin pale a mèt kay la patnè m pou m te ka rele l pa di sa k ap fèt men. Ah, monchè, bon. Imajine w depi yè swa m nan lari men, nou pa pran anyen. Yo, men la m pa gen anyen la patnè m. Wè la men frijidè la patnè men blanchi pa gen anyen ladann non menn. Pa gen anyen non menn. Pa gen pwoblèm bòs, mèsi. Kèt man. Sa son pwoblèm wi menn. Èske m te sipoze kite misye ale man? Bon m nan ka sa m oblije kite misye ale paske si Rosie ki sèl mete l deyò. Bon mwen menm èske m ka resevwa l? M te ka resevwa misye vre, m nan chanm mwen pou kont mwen la, m te ka resevwa l. M gen dwa fin resevwa l la, Rosie ban m chalè. E sitou Rosie gentan konnen menn, se mwen menm ki te bay misye foto Bosiko ansanm avè l. A met misye nan kay la la menn, chalè pou mwen. Se pa fòt mwen menn. Se pa fòt mwen, m oblije, m pap kapab menn. M pap kapab. Sa k ap fèt sista, anben kòm Kòm ou pral kot zanmi w lan mwen menm map antre lakay la wi. M pap ka la avè w map soti bebe. Ebyen ok. Nap pale cheri. Ok. Telefòn bebe. Ok. Kote bebe a byen? Ok wap fè sa cheri. Yeah cheri. Yeah bebe m te di w nou vin lakay la, nou rive la cheri. Epi n rive? Men wi. Sa e kay la? Lakay la. Ah! Ah bravo. Sèl ou k ret la? Pou kont mwen. Pou kò w? Yeah. Ou kwè sa? Men wi. Ou mèt chita cheri, alèz, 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 alèz. Ebyen ok. Oh! Pral fè devwa w bèl la ti cheri. Kisa? Yeah. Ban m retire pou ou toujou bebe. Ebyen ok. Ou pral lage lasyèt la menm. Wi. Sa ka fèt menm bebe? M la. Kòman w ye? M la wi. Kòman tout aktivite a ye? Kòman w ap bouje? Depi kounya tout bagay ok. Alò tele sou pa ka rete. Sanble se sa twò piti pou ou manmi. Non, ou pa rale. Bebe, konn sa m ap panse? Si Rosie ap vin la, li vin kontre avè nou la. Kiyès sa? Rosie. Ah, Rosie ou nan bagay Rosie sa toujou? Se fiyanse m cheri. Fiyanse w. Ki bagay fiyanse w sa? Ou pa ka bliye l? Non, m pap ka bliye cheri. Kòman fè w pap ka bliye l la? Oh, senpè. Sa ka fèt menm. Kabrit sa sanble byen dous. Oh bebe, m pral fè, m pral fè dous avè w nèt, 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 nèt la. M serye. Ok. M serye. Men antouka fò w bliye bagay Rosie sa. Ou pale de Rosie sa twòp. Ou konnen demen m ap ba w kote ou konnen m pral bliye l. M swete sa. Men. Depi kounya. Fò m wè w ok cho. Ou pa tann nou fouti pale menm. Non, non, non cheri. M cho, m cho. Ah, ou gentan cho? M cho, m cho cheri, m cho. Mezanmi. M cho, m cho, m cho, m cho, m cho, m cho, m cho. Aksyon Pa gen vantilatè? Non, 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 non cheri, se aksyon k pral gen la. Nou pa menm fon ti koze, premye fwa nou poko menm fon ti pale menm. Non cheri, aksyon, aksyon k pral gen la, aksyon. Mezanmi nou menm kap gade feyton sa mwen swete nou pran san nou poun gade aksyon kap pase yo. Nan 6 mwa aprè kote Rosie te mete frèl la ki se Djokolove deyò ebyen nou pral gade kisak te rivel pandan dènye tan sa yo. Rosie vin nan lari li pa gen pèsòn ki pou edel e se menm moman an tou li vin ap panse avèk frèl la ki se Djokolove ebyen m swete nou pran san nou poun gade feyton sa byen ke se yon dènye epizòd ann swiv ann gade kisak te pase. Ooh Jezi gade mizè m fin pran frèm nan m metel deyò men kounya kay mwen bout yo metem deyò map rele pou sekou m paka jwenn. Yeah bebe sa ka fèt ou anfòm manmi. Evre? Yeah vrèman dous wi cheri m vrèman renmen sa wi. Mezanmi gen bagay ou fèm sezi konsa menm. Konsa menm nap pran 45 minit ankò bebe. Rosie ah mezanmi genlè map mouri sim ta pran 45 minit ankò map mouri oh. 45 minit sèlman cheri m fè m pa pran anpil tan. Mezanmi oh tout tan sa. Gen bagay. Sa ka fèt menm cheri. Ah mezanmi m bouke la. Ou bouke? Ou pa banm souf menm non cheri m nik rive ou nik retire nou pa menm gentan pale menm bbe. Non nou pa gen tan pou sa pou nou pale bebe m te vrèman anvi w m te swaf ou nou pwofite moman. Pandan nou jwenn moman an nou pwofite l epi tout bagay ok. Men kounya fò w pwomèt mwen w pap pale a Rosie ankò. Non, m pap pale a Rosie. Ebyen ok, m swete sa paske Rosie gen mari. Ah e sa fè malgre Rosie gen mari l toujou nan kò l. Ah monchè gen bagay nan men. Gen bagay. Gen bagay nan men, ebyen banm met mayo sou mwen pou nou leve. Ah. Ou pral nan ben? Jan m fatige la menm, m poko ka ale, fò m ta fè ti repoze m, sot tiye m nèt. Ah. Ou pa tèlman voye m rèd, se nan kwen kabann nan ou voye m tonbe nan kabann. M ap rele Kimelove, li pa janm pran telefòn. M ap rele Bosiko, m pa janm pran telefòn. Kounye a m nan lari, m pa konn sa pou m fè. Si pou m moute, si pou m desann. Nan lari a m pral fè pitit sa, Jezi, fanm nan te pale m. Oh, sa se pa Rosie sa? Hey, sa w ap fè atè a la? Fò w gwo vant, kilè w te gwo vant gwo vant sa? Pale avè m non, fò w pa pale, m ap pale avè w ou pa pale avè m. Nan lari m ye wi. Kòman nan lari a? Sa w gen w nan lari a? Yon eleman m te renmen avè l epi kounye a la frè m nan t ap pale m pou li. Kounye a nou te nan yon kay m vin mete frè m nan deyò. E pa ti nèg m tande ki t ap vin fè tenten nan kay mwen an, e pa ti nèg sa? Ti nèg chèch la, sa w te gen avè l? Pale avè m non pitit, mi lapli pou m konn kisa pou m fè. Rosie. Nan lari ou ye, kay kote kay kote ki moun ou pral rete, di m non. Nan lari a m ye, yo mete m deyò nan kay la. Ok, ou mèt pale avè m. Di m sa w genyen, kòman w fè deyò. Sa gen 3 mwa depi m te met frè m nan deyò nan kay la epi. Lapè nan fanm se pou tout fanm. Kounye a la mwen. Aprè pandan m fin gen 3 mwa m pa janm wè l. Epi m fin ap rele mennaj mwen m pa janm tande l. Ki mennaj sa? Kilè w te gentan rekonèt nèg sa ou te gentan gwòs pou li a? Nou menm fanm ayisyen nou gon defo depi nou wè yon nèg nou te gentan damou, nou te gentan mete tout espwa nou sou nèg la kòmsi nèg sa te gentan vi nou, ou te gentan gwòs pou li a. Kote w te rekonèt nèg la? Kounye a ou nan lari? Ou pa gon moun ou ka rele pou al lakay li. Tout zanmi m yo m rele m pa janm jwenn yo. Men ni wi. E sa k gen nan zanmi an? Pa gen zanmi vre. E nou, mwen menm m pa janm gen zanmi. Mwen menm, men Mèlanda ki lakay la m ap pale li wè li pa vle koute m nan, kan m leve l frap atè, l ap konprann mwen. Ann ale non, m pa ka kite w nan lari a. Ann ale. Ann ale. Ban m ba w. Se kay yon moun m ta prale la, kounye a m a prale lakay la avè w. Ann ale. Men lapli a, ann ale. Pase la. Pandan w vin wè m nan la pitit ban m ba w zen, ban m ba w zen. Avan yè m mete ti vagabon an deyò. Kareman li pa wont li vin la non. E ban m di w ki moun m al ranmase atè. Ou pa ou konn sèl la, konn Rozi? M tande l di li te a yon nèg e li met li mete ti vagabon k t ap vin ranse andedan kay mwen an deyò. Kounye a nèg la menm. Tann, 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 tann. Ki Rozi sa? Pale m enpe de Rozi sa, paske m konn yon Rozi, m pa kwè se li ou te ka ranmase. Enben ou pa konn ki moun. Ou pa konn ki moun rete non ou menm, paske mwen menm, ou pa konn Rozi, konbyen Rozi ou konnen ki gen bò isit la? Rozi frè a, ti nèg la k pa gen lajan ki t ap koze ak Landa wi. Wi, sa k pa menm gen trip la. A vin ranse anndan kay mwen. Kisa? Kisa i genyen menm? I te andedan lakay la la, m pran i tou, i tou gwo vant, m pran i, mwen menm ki pran i, m vin mete l la. Paske lapè nan fanm se pou tout fanm. Kounye a mwen soti la. Ou gen fon, ou pa pè, ou pa pè chay menm. Non, ou pa ka di sa. Se yon ayisyèn li ye, mwen m te ka nan plas li tou. M gen dwa pa ka ba l jodi, m a ba l demen. Ah, men bòn chans. Se yon sèl yon sèl bagay m konnen, pou jan Rozi sa lonmen non w. Lè m ap pale ansanm ak Landa, m kwaze ansanm avè moun sa yo. Gade, Rozi se fini, fini ansanm avè w wi. Tèlman li lonmen non w, lè m kwaze ansanm avè ak Landa, y ap pale. Sa w di? Oh. Y ap pale, kounye a, oh, Landa di konsa, oh, men bèlsè an, men bèlsè an. M di, oh, bèlsè, oh, ebyen, bòn chans. Kounye a, apre, di, oh, Landa, m ale, n a gentan pale. M di, ou te dwe rive kote w ap prale a deja. Kounye a, li kòmanse ban m move jan. Fi a pa menm rekonèt mwen, se Landa k ap pale de mwen, oh, sesi, sela, pa kòt. E konn yon pakèt koze. Epi fi a kòmanse mete pou ou. Oh wi, konsa granmoun sa yo ye, yo renmen lajan, yo sesi. Men sa m fè sa m pa fè l pou li, m fè l pou Bondye. M te gentan pran l, m pa ka mete l deyò ankò. Anben, antouka, mwen konsèy m te ka ba w, byen an vini pran l pou ou, mal la vini tou, si l mouri, degaje w pou tere l. Li vivan tou. Oh, ki yo pou m pa di la? Ah, e pa konsa bagay yo ye, ou konnen, degaje w pou m pa. Pa di sa. Anben, bon, mwen, m pa degaje w fanmi, m pa konnen, m te vin wè w. M pa anvi konnen koze a moun. Se fon ou genyen, degaje w ak koze w, m pa bezwen konnen anyen. Pa di m anyen. Ou pa p ede moun? Ki moun pou m ede a? M te konn gen moun ki vin ede m. Sa m konnen de li? M te di gen nèg, m te di l pran gwòs. M pa te pran gwòs mwen fanmi. Non, non, cheri. M pa kenbe anyen de gwòs a moun. Kite moun nan ke gwòs, li mouri ou atere, pa rele m. Bon, si se pou konsa, tout e lakay w la, m p ap janm mete pye lakay w ankò. Enben, ou pa bezwen met pye lakay mwen. M pa bezwen konn anyen de ou. Pou jan yon moun gwo vant nan. Si w vle, si w bon mwen, m pa bezwen konnen. Enben, ok, ou mèt ale, ou mèt ale. Zafè, ou pa, dayè mwen. Ale lakay ou, se pa anyen m te vin fè lakay w la, m pa te vin epecholi nan manje ni anyen. Bon, jou fèt pou si w te vini, ou t ap jwenn manje paske m gen manje. M pa fè sa pou moun, m pa fè sa pou moun. Si w vle. M t ap ba w manje, men yon moun gwo vant. Epi ou pa gen kè menm, yon gwo, yon gwo vant wi. Degaje w, degaje w, m pa gen anyen de sa. Wi se pou m ale menm, m pa t ap vin rete. Lè afè w bon, li bon pou ou, mwen m pa konnen. Epi kòman w fè lè w fin mete lakay w la w vin rakonte m? Bon m pa bezwen konnen. Kenbe koze w nan kè w, m pa vin rakonte. Pandan, kounya la m sot vin ansanm avèk tifi a la wi, pandan m jwenn li nan lari a. Ou pale anpil twòp, pale anpil, bon mwen m ale. M pa, bon, lè w fout gen malpwòpte koze w konsa, ou pa fout rakonte m. Ou mèt ale, ou mèt ale, paske ou pa moun menm ou menm, ou pa moun. Pou moun gwo vant, pou moun gwo vant pou w ede l pou moun nan di sa, moun sa pa moun non, li pa gen santiman moun non, oh, menm ke. Menm ke sa, moun gwo vant gen paspouki oh. Mezanmi cheri. N ap tiye w wi bebe. Ou tiye m de. M ap mete w ranje papa. Mezanmi. Eh m ap mete w ranje manman. Ou manke tiye m. N ap tiye w wi bebe. Konsa m frajil wi sa k fè Rosie renmen m konsa cheri. M toujou ba l ba l bay love. Se vre sa gen vre wi. Ou konn kòman m bay yo cheri. Ou bliye telefòn nan bebe. Oh m manke wè w pran tèt minit wi m manke bliye mezanmi. Konnen fanm cho cho. Enhen li gentan 6 è wi. Li fin ta wi. Mezanmi. Granmoun nan pap fache? Mezanmi non ou konnen met granmoun tèt mwen. Ebyen mezanmi aprè tout konfyans Rosie te fè Kimilove avèk mennaj li ki se Bosiko men kijan lavi Rosie te vin pase ann swiv. Sa pa Rosie? Sa w pral fè la? Kite l atè a! Mèsi ranmase. Ban m ranmase l cheri. E pa gen anyen, pa gen anyen. Ann ale cheri, pa gen anyen. E pa gen anyen. Oh oh. Pa kite Rosie, li gen mari, al ranmase l atè a. Oh oh. Li gen mari. Tout moun ki tap swiv feyton esperyans lanmou an sa se dènye epizòd ke nou te gen poun fè a ke gen anpil moun nou pa gentan wè kijan yo pase men nan pwochen feyton nap jwenn.